Salitasyon avèk chak moun, jodi an nou pral pataje avèk ou kòman pou kapab verifye nan machin ou an, èske genyen fyouz ki boule, ak kisa ou kapab verifye l e kòman ou kapab verifye l. Ann ale. Baw. Ya, jan n te di w lan, sa se yon, sa se ti enstriman ou kapab itilize pou kapab verifye èske fyouz la bon, èske l pa bon. Sa, nan espanyòl, yo rele l lámpara de prueba. Ok, nan kreyòl fransè nou ka rele l yon lanp a prèv, ok, pou kouran, verifye kantite vòl, e, osea, li va, e, anperaj, ok, anperaj, kantite anpè k ap pase nan sikwi a. Ya, sa a kòman l fonksyone? Sa li fonksyone, li gen 2 pwent. Ok, pwent sa se pou konekte, swa ou kapab konekte l nan plis oubyen mwens, depandaman de sikwi w ap verifye a. Pa egzanp, si w ap verifye si w ap verifye pou bòn, pou yon bòn pozitif, ok, pa egzanp, nou pran kle sa la, nou pran kle sa, se kòmsi kle sa nou fè l fè yon bòn negatif, epi apati de chak kote nou mete sa, keswa nan fil oubyen nan fyouz yon kote, ok, epi depi l limen, sè ke sikwi a li menm li bon, li genyen kouran ki pase ladan l. Ann al gade. Konsa tou, si nou bezwen li pou yon bòn negatif tou, si nou bezwen pou yon bòn negatif, ebyen sa nou fè, nou pran pwent sa, nou pran pwent sa, nou konekte li nan yon bòn pozitif. Yn fwa ke nou konekte l nan yon bòn pozitif, epi pwent sa li menm l ap konekte nan bòn negatif la, se kòmsi yon travay vice versa. Ebyen n ap kapab jwenn rezilta ke nou bezwen an. Se yon bagay trè senp, yon ti bagay trè senp. Sa li gen aksè pou l mezire de 6 jiska 24 vòl. Yon lòt avantaj sa li menm li genyen. Si n ap gade la pou nou wè sa, n ap gade li genyen yon ti limyè sou bò wouj, yon ti limyè wouj sou bò mwens, yon ti limyè wouj sou bò plis. Kisa sa vle di? Sa vle di sa li gen aksè lè w ap mezire pou plis, ti limyè plis la ap limen. Lè w ap mezire pou mwens, ti limyè mwens lan l ap limen. Ya, si n ap obsève, kounye a sa se yon bwat fyouz ki anndan machin nan. Nou pral gade pou nou wè. La, nou leve l. Wè la, nou wè fyouz la. Ok? Nou wè bwat fyouz la. N ap obsève l. N ap gade anwo kantite, anba kantite. Kounye a la, sa se kouvèti a. Nan kouvèti a, chak sa yo, yo gen espesifikasyon. Ok? Chak kantite fyouz, chak fyouz gen yon wòl yo jwe. Fyouz la ki sa l ye? Fyouz la se yon eleman ki anndan machin nan ki menm li responsab entegrite chak sikwi pou ke yo menm yo kapab travay pou yo pèmèt ke kantite anpè ki dwe pase nan sikwi a, li menm li pase san li pa ogmante. Yn fwa ke li ogmante, fyouz la pou l pwoteje sikwi a, enben l ap koupe yon ti fil ki gen nan mitan an, e pou pèmèt ke kouran li pa pase l al fè dega nan akseswa machin nan. Sètadi, yon fyouz se yon eleman de pwoteksyon nan yon sikwi elektrik. Ok? Se sa. Nou sot, n ap gade la, n ap wè li genyen 12 fyouz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Chak sa yo gen ki gen 20 anpè, 15 anpè, 10 anpè, 7.5. Ok, sa se kantite anpè ki kapab pase li menm nan sikwi sa. Ann al verifye nan bwat fyouz la pou nou kapab wè pozisyon chak fyouz sa yo. Epi yon lòt bagay jis avan nou ale, n ap wè sa yo tou, yo an chinwa, men anpil fwa se, w ap wè gen fransè, se fransè, anglè, epi chinwa ki sanse plis komen nan lang Japon tou, se peyi ki pwodui machin yo. Ok? La n ap gade, lòk, tout sa yo, hasar, relay, sa se pou anlè a, ok, n ap gade la. Wiper. Pa egzanp, wiper ki se limpia parabrisa. Ok, limpia parabrisa se sa ki pou netwaye vit machin nan. Ok, pou moun ki pa pale espanyòl. Ok, apre sa, tout sa yo. Ann al gade l anndan bwat fyouz la. Ya, n ap gade la pou n wè, n ap wè 12 fyouz, efektivman. N ap wè yo 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 espas, enben gen youn ki pa genyen. Ok? Nan menm sa tou, n ap gade la, n ap wè nou genyen 2, 4, 6, 8, 10, 12. Gen youn ki pa gen. Efektivman, nou vin gade sa n ap wè l. Si n ap gade l, jan nou retire l la, nou retire l konsa. Nou retire l konsa. Ok? Nou retire l konsa. Nou retire l konsa, n ap wè l kanpe. Sètadi, l ap difisil pou idantifye l. Lòt la kouche, sa li menm li kanpe. Enben, kisa w pral fè? Se jan m montre nou, yon ti eleman ki trè fasil, kounye a la, pou n kapab verifye l. Se gade pou n wè kantite l genyen. Efektivman, nou wè sa li gen 12, li menm li kouche. Lòt la gen 12. Wè? Epi efektivman, nou gade, nou wè li konsa. Ya. Ok, kounye a nou pral di, n ap verifye fuse wiper, ki se limpia parabrisas. Nou pral verifye fuse sa, ok? N ap verifye l pou nou wè si l bon oubyen si l pa bon. Ok, n ap gade, n ap kontwole jiskaske nou rive ladan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Li nan sizyèm pozisyon ki se 20 anpè. Epi kounye a la, nou pral kontwole nan bwat fuse la pou nou wè kòman sa ye. Ann gade. Nou vin la. Ok. N ap gade. Nou wè. N ap kòmanse bò isi. N ap kòmanse bò isi. Ok. N ap kòmanse bò isi. Nou di 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou wè? Sizyèm nan ki se 20. Pou nou gade si l bon. Ya. Èske l la n ap gade? N ap apresye, nou wè. Sa a li menm li limen. Nou wè la, plis la, piske se yon pozitif, n ap verifye, nou wè se bòn plis la ki limen. Nou wè l? Li menm ki limen. Ok, pou l bon, fòk li limen tou lè de bò. Kounye a n ap gade youn, nou gade lòt bò a tou. Si n ap gade, nou wè lòt bò a limen. Nou wè l? Li limen. Sa vle di se plis. Si se te negatif, nou t ap wè ti limyè negatif la li menm, li limen. Se trè fasil, nou kontwole 1, 2, 3, 4, 5, 6. Epi nou vini gade la tou, nan ti bwat la. La, nou wè, nou di, nou gade nan ti bwat la la. M ap mete l la pou nou kapab byen wè li. Nou kapab apresye l. Nou di, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ki di wiper. Epi nou kontwole anba, efektivman la, menm jan, menm jan, 1, 2, 3, 4, epi nou vini nan sizyèm nan, wiper. Sa se ti video sa ke nou te pote pou ou, nou espere ke ou ap renmen li. E abòne avèk TikTok nou, Eury Ulysse, Facebook Eury Ulysse, YouTube Eury Ulysse, Instagram Eury Ulysse, pou ke ou kapab jwenn tout dènye video yo. E si ou renmen mekanik, abòne, pataje. E si ou renmen machin ki nan men w lan, ou ta renmen konn plis bagay de machin ki nan men w lan, abòne pou yon lòt video.